syèk tann dat mwen Silena antre andedan la. Ou kwè se pa kèk vant pase l gen andedan la? Silena? Sa ki ap plede kònen m konsa la? E ou menm ki te pi bourik sa wi. Li pa janm pa gon bagay bourik l ap regle. Ou pi bourik ke mwen. E ou t gen pi bon, ou genlè gen kèk kòn nan djòl ou, e vwa w pou yo tande nan zòn nan la maten aprè midi ap kònen moun nan zòn nan. Ebyen se ou k koz wi. Konbyen fwa m konn anmède w bò isi a? Se pa ou k toujou ap fè m pale isit la la? E pa lòt kot moun ou pran, e kot manman w ou pran bagay sa a. Bon, w te konnen m ta pran l kot manman m epi w t al chèche m lakay manman m. M pa t konnen. Ou pa t konnen. Kounye a jan w ye la m ta bay ranmase w. Ebyen kounye a w ranmase m, ranmase m nèt wi, pa m la. Kilè kèk ranvwa w ye? Kèk ranvwa m ye m la nan bonda w. Onè. Nan bonda m, e pa nan bonda m ou ye a. Epi men yo fout vin chèche w tou an menm tan. M te di w sa. Onè. E san bèy sa w genyen? Ou toujou wè pase moun. Ou menm ki pou fèmen djòl ou la. E ou t gen bèk. Chak jou yo pa ka tande djòl ou nan zòn nan ap ouvè pase tout moun. E kote m pran bèk la wi? Ou pa konn sa? Ou nè boule m sonje m di w sa? Ou avantyè m te di w konsa pou w ale m pa vle w bò isi a. Ebyen se ou k kay pran m kay granmoun nan ou k ap ranje malèt mwen pou mennen m ale. Ebyen wa fè m mennen w ale. M ap fouye w nan malèt an m nan mennen w ale. W ap pran moto pou mennen m ale oubyen? Kounye a papa w ki fè w la li poko janm moute yon bisiklèt kounye a w bezwen se mwen k pou pote w sou moto. Ebyen ou pa sonje tou lè m t ay pran moto avè w m t ay lakay fanmi nou w pa sonje te vomi dèyè moto a? M pa konn kilè non. E ou te genlè kèk ba ti moto te moute avè m. Wi ou ta vomi nan li e te ou. Bon, ou konnen m pap fè w ale. Fè m ale non. Depi jodi a. Ou pa fout tande yo vin kote w pou antre timoun nan. Men nòmal. Ki moun i ye? Se pa fout fiyèl ou k t ap pase dò pou ale. Bon, ou te wè l depi talè ou pa t di m sa. Si ak m di w sa l ap ouvè bèk w la w ap pale la. E fout move abitid sa w genyen. Ou pran lakou a ou fè l tounen yon gagyè. Moun mèt ap di onè, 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 ou chita la w ap jape nan tèt an m. Men ou si w pa t ap jape tou, èske m t ap kontinye ap jape tou? Ou manje tout vyann sou do m. Bon ou pa wè eta m vre, w ay pran m kay granmoun nan byen rèplèt. Gad eta m kounye a la. Madèl pinga son jan w pale la pinga son frèt w al pran pou kale w non. M pa gen senkòp gason nan mwen menm. Sèl nan pale anpil nan tèt an m. Bon ou pa wè si w prèske fou vre. M pa ka fou. Si m te fou, m ta fè pen pou jwenn pou pran kèk bouche. Bon ou te ka rele yon moun Silena pi te bon. Kote w t ap pase? Non m avèk non sa t pi bèl. Pa m nan pi bon. Bon kè Landa, w pa tande kè Landa e te bon bagay ye. Kè Landa? Tout kè yo kounye a yo pèdi te yo pèdi konfyans wi. Tout Silena kounye a yo nan bwat poubèl m wè yo wi. Bon, ou panse bagay la ap bon pou ou jodi a? L ap bon pou ou jodi a tou. E ou pa fout antre a timoun sa k pa fòs malèt sa nan men la? Vini non. E vye fanm sa wi, fiyèl anm, fiyèl anm. Bonswa parenn. Kòman w ye cheri? Bonswa marenn. Bonswa fiyèl mwen. Mwen byen. Ou pap chita? Non m pap chita non marenn. M ap fè ti chita. W ap fè ti chita? Ebyen pran chèz la ba li pou l chita non. Ebyen bon ou menm tou ou pa ka fout leve w pran chèz la ba li tou? Chak kou m vin bò isi a m toujou pa jwenn. Yo pale avè w ou di mwen menm. Fout pran chèz la bay timoun nan mède moun. Ebyen w ap bat mwen isit la? Chita la avèk parenn ou an. Chita non pitit. Anmweyy! Ou antre wi. Yo pase dò pou ale. Bon avèw yo pale a. Kòman ou fè sou moun konsa ou menm fanm sa. Bon si m pat pliye plas mwen pye kòman m ta fè sou moun konsa. Bon gad eta vye bagay la non. Ou pi vye bagay pase m. Bon pa renmn sa gen yo pale anpil konsa se pa gason ye. Pitanm pitanm tande cheri li pa respekte moun menm non. Bon ou tou gen moun respekte. Sa m toujou jwenn nou nan diskisyon pale nou pa ka antann nou. Se pa mwen t gavèy se li t gavèm wi pitanm. Se pa vre. Byen antann nou parenn. Antann nou, sa gon antann ladann tou. Ah ou wè sa map diw la se sou moun li sou moun menm. Kote w m pran l? Kote w parenn, an nou pale. Ah pitanm gade Eh tèt an mwen m pèdi la lè m wè wap vini an kounya la sa pou n fè ou konnen m te diw m tap achte yon 3 gode farin. Sa vle di ke vwayaj la pou te ka fèt. A vwayaj la rete parenn. Ayy sa t pase pitan wi. A parenn papa mete m deyò. Fèmen djòlò nan bagay sa. Ou pou fèmen djòlò. Sou moun. Djidji. M djidji nèt 2 boul byen pandye. Klè. Mwen konbyen avanse frèm yon jou map tèdi w avèk yon kalòt wap janm kouri. M vle wè sa. E ou madanm, sa w gen renmen atrap pawòl nan bouch parenn mwen konsa, m pa pale avè w? Si w antre nan vye bout kay mwen an la pou vin mete m deyò a tout pawòl mwen an, n ap flòke nou deyò. Manti, ou k ap soti kite kay la ban nou, sa e laswè m ye. Laswè w, laswè nou. Swè sa w ap deyò anvan parenn mwen. Pitanm. Swè sa vye malèt ou a mwen parenn tou mete w deyò a, genlè se edikasyon w pa gen k fè m parenn mete w deyò la. Ou pa gen edikasyon. Ou pa tande se lòt bò a nou ta prale, li pase pran m pou l ale avè m, kòman w fè fwe djòl w nan bagay konsa? Paske w te antre m. Epi ou menm lè w chita la avè l, lè w pa pran avè tout ralfò sa mwen k nan do nou an pou n ale la. Kòman n prale non? Papa m mete m deyò poutèt ou konnen m ta pral nan afè bagay match la. Oh! Klè. Kounya kote w prale la? M vin lakay ou parenn. Tande koze! E sa m t ap di a. Anplwayè w kont isi a nou pa pran ankò. Mezanmi! Nono gad on sezisman! Pitanm! Ou pa pran ankò, parenn mwen ki t ap pran m, se pa ou ki t ap pran m non madanm. Vye bout kay la se mwen ki te redi fè l wi. Kiyès ki t ap pale avè w tou, ou antre nan koze moun konsa? Pale avè l non. E pa deyò yo mete l non. Sa e pa li k ouvri bouch li la li di e deyò yo mete l? E pati l ap pati. E dan w griyen. Se pou ba l yon konsèy, pou ba l ke se dan w griyen. Pati l ap pati. Fò li pati ak nan tèt ou konsa parenn. M pa di w mwen te parenn. Pitan we. Kounya vye, kounya vye la. Ou gen bon sans sou ou pou wè vye ti bout kay sa m gen la, i gen kote pou pran 3 moun. Kòman sa parenn? Bon te dakò pou t al nan match avè m kounya ou pa dakò pou m vin ret lakay ou. Ebyen sa, w ap pran l. Pitanm, la nou pa pran anplwaye plis ke sa. Al lakay lòt, al lakay matant ou oubyen lakay tonton w. La a pa gen kote pou nou pran anplwaye, pa vre cheri? Sèl la m gen pou m vini. Mwen sèl nou de a menm ki ka viv anndan vye ti bout kay la la wi. Sèl la? Wi. Ah! Pitanm, chache ka pa w. Nou, gade. Gen kèk jwè k aprale nan boul la, ou mèt tann yo, lè y aprale, y a pase pran w. Men mwen menm m pa prale ankò. Bon Ayiti gentan fin jwe parenn, ou pa t konn si Ayiti te pèdi. Ki te mele m Ayiti te pèdi? Parenn se pa lè sa pase mal pou pale di avè m non. Ou pa t dakò pou t al nan match avè m? Ou pa t tande madanm an m te di m rete. Monchè gade! Cheri, Hey! Enben. Sa w konn ki pase? E, m pral pati wi. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Bò isi a nou pa ka resevwa moun ankò. Men sa w ap fè pou mwen, degaje w! Degaje w, lè m vin la a pou m pran w, pou m tounen, pou m al mennen w ale. Si w pa ka al rete lakay papa w, m pral depoze w lakay yon azèk. Oh parenn, men ou te dakò pou t al nan match la avè m, kounye a w ap dakò pou pran m lakay ou a. En bon pongongon ye kò. Enben, epi tounen pongongon nan bonda w menm, paske lè m te di w non, lè li te rive la epi te bat mwen, ou te met menm tèt ak li. N ap mennen ale. N ap mennen ale, w ap mennen l ale.